Detewonòm chapit 28, vèsè 63. Menm jan Senyè a, Bondye nou an, te pran plezi pou l te fè nou byen, pou l te fè nou vin anpil la, se konsa tou l a pran plezi pou l fè nou pèdi tout bagay, pou l fini nèt ak nou, l a rache nou met deyò nan peyi kote nou pral antre a, peyi nou pral pran pou nou rete a. Se kondisyon sa a ke Bondye te fè avèk pèp Izrayèl la, kote l te di yo, si w pa tande tou sa Bondye mande w pou fè yo, tout kòmandman, tout lwa ke l te ba ou pou te swiv yo, si w pa t fè sa, Bib lan di konsa ke Bondye di peyi sa kote w ta pral antre ladan l lan, li t ap mete n deyò. E menm bagay sa jodi an ou wè ann Ayiti. Paske peyi Dayiti ke Ayisyen te goumen, ke Bondye te bay Ayisyen, ke te Ayisyen te goumen nan batay Vètyè yo te genyen li an 1803, epi yo di yo te pran swadizan di endepandans yo an 1804. Kounye a Ayiti, Ayisyen pa ka rete ladan l. Ayisyen pa ka rete ann Ayiti, e menm jan ke Bondye te voye enmi kont nou lè nou te rete ann Izrayèl, li te mete n deyò, paske akoz de peche ke nou t ap fè. Akoz de krim nou t ap fè youn kont lòt. Youn ap touye lòt, youn ap piye lòt, youn ap fè move zak sou lòt, ap fè adiltè, bay manti, tout bagay sa yo. E lè w gade ann Ayiti jodi a, se menm bagay lan k ap rive ann Ayiti. Se pa lòt nasyon k ap met Ayisyen deyò jodi a. Se krim Ayisyen ap fè kont Ayisyen ki fè Ayisyen pa ka rete ann Ayiti. Se poutèt sa, fò n tounen kenbe kòmandman Bondye ankò, paske lè w byen gade, se pwòp peche nou k ap swiv nou, se pwòp peche nou k ap toupizi nou. Se peche Ayisyen k ap fini avèk Ayisyen, e Bib lan di nou ke Bondye te fè nou pwomès toutotan nou pa kenbe kòmandman l yo, kote nou rete yo, l t ap mete n deyò, espesyalman nan peyi nou Izrayèl.